jèn gason sa, ke nou pa gen non pou n kalifye l, ke de apati de sa m pral di w la, ki se yon vyolè, lè m pale de vyolè, ki vyole timoun, e ke kowonpi, sa, lè m pale de kowonpi sa, m pral di nou nan ki sans, e lè m pale de koriptè sa tou, nou pral konprann nan ki sa. E sof nan vòlè kabrit oubyen vòlè bèf, m pa gen dosye l kòm vòlè, m pa ka di sa la. Men kòm vyolè, kòm koriptè, kòm kowonpi, mwen genyen dosye l. Sa se mwa, à l'heure actuelle, je fais mal à la République. Malerezman, m ap vin reponn yon kriminèl notwa konsa, yon bandi de mikwo, m pa abiye an kamizòl. M te sipoze avèk chemizèt mwen sou mwen pou m vin reponn yon bandi de mikwo kòmsa. Paske pa panse se Babekyou, pa panse se Iska sèlman ki bandi nan la repiblik. Men gen nèg ak nou wè ki gen vès ki met kòl, yo plis kriminèl ke de nèg ki pot zam. Paske bouch yo ka kraze peyi a pou 20 tan. Nou remake ke depi bagay Melissa, e misye pa nan Karayib. E l sèmante l pa t gen dwa tounen ankò. E le fè ke Mèt Dorval Monferrier mouri, yo asasinen l vandredi dènye a ki se bâtonnier de l'ordre des avocats, ebyen, il a fallu ke yo fè apèl a des mercenaires, à des journalistes du pouvoir, à des journalistes pétro, oubyen pétro-journalistes, oubyen des PHTKistes habillés oubyen degize, pou vin gade kòman yo ka oryante, kòman yo ka oryante, kòmsi konpreyansyon popilasyon an. Paske fò toujou fè apèl a de nèg ki prè pou vann tèt yo. E cet individu mal maske ki bay tèt li Bob ki bagay sa, li trete John Colem Morvan de ti grimas. Men m panse ke misye depi sou nom John Colem Morvan nan, li wè nou pa sot nan menm lakou. Li rele m de chalabya, de teenager, de extraterès. Sa yo, m pa menm ba yo enpòtans. E m pa menm ba yo enpòtans poutèt yon sèl rezon. Bouch yon kowonpi ka di nenpòt kwa lè ke ou antre nan santiman l, lè ke ou antre anndan kè l, e lè ke ou fè l wè ke men sa l te ka itil peyi a oubyen nan 20 tan k ap vini, men sa l te ka itil pitit pitit li, epi l chwazi detwi l. E sa k entrige m, sa k enève m, sa k fè m fache e sa k fè m vin reponn misye tou, se lefè ke misye pran drapo peyi m, misye trete drapo peyi m nan vye bandwòl, misye trete drapo peyi m nan vye bandwòl, e kwa l te ka di tou yon vye twal, m pran m mare tèt mwen. Sa enève m. Drapo m, ki se vi m, ki se kè m, hein, pou nèg la rete l di yon vye bandwòl, m pran m mare tèt mwen. Men je peux le comprendre. Pou ki rezon m ka konprann misye? Mwen m s on Archelwa, là où le drapeau haïtien a été cousu. Men malerezman, medam, mesye, le gars, lui, si w ap mande m kote l soti, m ap di w li sot nan Gérard. Gérard ki anndan yon katye anndan Twen. E Twen nou konnen gen 2 seksyon kominal, ki se Fon dè Bouden e Peti Apon. On nèg ki soti Fon dè Bouden, ki soti Peti Apon, ki soti Twen, seksyon konbyen konbyen nan Leyogàn, men si yo pa nan katòzyèm menm seksyon kominal de Leyogàn menm, si m pa ka di l konsa, yo p ap janm ka bay sa wè k nan tèt mwen an valè. Pase fò konn, fò drapo te koud lakay ou, fò s on nèg ki pa patripòch, fò s on nèg ki pa kowonpi, fò pa vòlè, fò pa prè pou vann nanm ou, pou ke ou te ka trete drapo peyi a, drapo ke l ye. Si misye te di, yon ti grimas, Yon teenager, yon extraterès ki met drapo Ayiti nan tèt li, oubyen li mete pwanyè ayisyen nan bra li, oubyen li met yon drapo ayisyen nan pwanyè li, m t ap bat bravo pou misye, men m reponn, m pa t ap reponn li, li te gen dwa di kisa, tout sa l vle. Men malerezman, lè w nèg, ou chwazi di sa k nan tèt mwen an ti bandwòl, monchè, m p ap ba w manti, ou vin moutre m ke se pa san rezon w ap vann nanm ou pou de gouden, pou 3 pyas. E to ou ta, mesye, lè n fè sa, n ap peye l kanmenm. E se paske anpil Ayisyen pa konn valè sa k nan tèt mwen an ki fè ke yo prè pou yo vann nanm yo, yo prè pou yo vann peyi a pou mamit pwa, pou mamit pwa kongo, pou mamit pwa bè, pou mamit pwa wouj, e menm pou pat bannann. E vwala ojoudwi, m pa janm bliye lè Jovenel Moïse te vin simaye pat bannann nan Karayib FM. E lè l te fè sa, se nanm parèy nèg Bob se yo li te vin, li te vin, li te vin achte. Ce gars, medam, mesye, misye te kite Ayiti pou afè pa bon aprè tranbleman de tè Dayiti. Misye t ale la nan West Palm Beach. E dayè, se non pakèt ti radyo kominotè ke lòt kowonpi parèy li nan Vizyon 2000 la konn ap rele ti radyo kominotè sa yo radyo, des radios illégales, ke misye t ap mache desann anndan West Palm Beach antre nan ti radyo. Lè m di kite Ayiti pou afè pa bon, e pa menm jan avè m ki kite Ayiti pou kesyon ensekirite a non. Misye kite Ayiti pou afè pa bon, pou pa wè, pou pa wè, pou pa wè avni l ankò. La 2010, tranbleman de tè Dayiti. Al gade si l ka jwenn ti rezidans. E fi West Palm Beach la tèlman imilye misye, blaze l, ba l manti, fè l moute desann, viza misye rive a ekspirasyon. Misye apèl son pè, son père adoptif, son bòs, son patwon, Patrick Moussignac, pou l di, pou l fè l tounen o nivo peyi Dayiti, medam, mesye. A lepòk, gen yon nèg ki alamòd. Poukisa m pa wè misye nan ekran la? Kite m fè yon kout fil pou m wè, pou m wè, pou m wè sa m ka fè. Sa w konprann? Eskize mwen. Eskize mwen, medam, mesye. Fon ti jis, m ap fè yon tèks la, epi m ap, m ap, m ap, m ap, ok. M gentan voye tèks la. Paske m di nou, ok. Teknisyen, m ap travay. E pou l retounen apre tranbleman de tè ann Ayiti, medam, mesye. Se pou sa w ap wè bòs misye. Yè, bòs misye ki se Patrick Moussignac, w ap wè l ekri, en détruisant les autres, on se détruit soi-même. Se nèg yo ki ap pale an parabòl ces derniers jours nan peyi Dayiti. Men m konprann yo tout. Misye di Marcelo Tunasi di, en détruisant les autres, on se détruit soi-même. Medam, mesye, men sa pou nou rekonèt. M pa gen pwoblèm ak pyès nèg ki gen kòm Ayisyen, Ayisyen. Men m gen pwoblèm ak grenn nèg ki chwazi di yo fon ti, yo fon ti gwoup mafya ansanm pou yo aranje yo pou yo detwi avni pitit pitit pa m. Lè m ap pale davni pitit mwen, m pa konnen 3 pitit mwen yo, 2 pitit gason m, pitit fi m, m pa konnen, menm si apre lè m fin mouri, lè m anba tè, m pa konnen si e pa moun Ayiti yo pral pran pou yo marye. M pa konnen si pitit fi m, se pa Ayiti l pral marye avèk yon jèn gason. M pa konnen si pitit gason m yo se pa Ayiti y ap desann nan 20 tan, nan 30 an, pou y al dèyè yon bèl tifi pou yo marye. Sa m pa konnen l. M gon devwa kòm sitwayen ayisyen pou m batay pou jèn gason, jèn fanm, pou jèn gason, jèn fanm ki nan peyi sa a, i mèt ap gen 15 an, 20 an, pou yo ale mye, pou yo jwenn yon ale mye. Pou se pa de twa grenn nèg ki gen yon bout mikwo nan men yo, kote ke avoka k avoka ki pase tan lekòl, ki gen metriz, pa ka fonksyone, de nèg ki jis jounalis like this like that, ki pase nan IFJ oubyen nan yon bagay 3 mwa. Èske w konprann? Epi dikou, pou e yo ki chaje milyon nan larepiblik. Se sa m ap chèche. Ebyen, ce marchand de micro ki arive nan peyi Dayiti, fè pòz ke li kont Michel Martelly, e poutan se sou Michel Martelly l fè lajan k rele lajan, plis Privè vin moute Jovenel vin pase misye manje manje nan tout pouvwa. Avan m vin ale sou vyòl ke misye komèt nan la repiblik, e ce journaliste swadizan, a se machann mikwo pi fò ye, depi w wè y ap blobloblo sou nèg, konnen se chèk yo pa jwenn oubyen se kòb kach yo pa jwenn. Dayè, mwen di nou, Ayiti pa yon peyi menm jan ak le Kanada. Si yon nèg pa fè foto yon vòlè lè l ap vin voye lajan oubyen lè l voye chofè l vin pran kòb, tout kòb se pa sak. E poutèt sa, chinwa yo, m salye yo tout kote. Lè kòb yo bay, yo konnen. Lè kòb yo debloke, yo konnen. Paske gen yon pakèt nèg nan la repiblik ki pa sèvi a labank, bagay ap moute la. Si yo moute labank epi yo ka moutre yon bagay, yo gen yon ti bagay yon kote. Men tout kòb nan peyi a se kach. E kwa tankou dwòg dilè, jounalis nan peyi Dayiti fonksyone. E vagabon sa a, n ap gade nan ekran, li rele Bob C, ki pa gen okenn eksperyans nan zafè ayewopò, nan zafè ayewopò. Lè ke Luc Echer, nou konnen Luc Echer te enspektè jeneral an chèf polis, aprè sa k t ap sekretè deta a la sekirite piblik, te vin direktè nan ayewopò entènasyonal. Luc Echer vini l jwenn yon chèk k ap soti o non de Bob C. Luc Echer nou konnen misye non sèlman l konn sekirite byen men l fè administrasyon tou. E m tou salye madam Maniga ki te fè prensip d'administrasyon pou nou. Nou salye li. Enhen! Lè Luc Echer rive direktè ayewopò entènasyonal, li vin jwenn yon chèk k ap soti o non de Robert Celine di Bob C. Etan ke misye fè administrasyon, misye di ke on nou p ap ka administre ayewopò la avèk de chèk zonbi konsa. Misye koupe chèk Bob C a. Lè misye pran kouraj li ak 2 men l koupe chèk Bob C a, Bob C moute sou radyo Karayib an landmen, li salanbe Luc Echer Joseph. Lè misye fin salanbe Luc Echer Joseph, misye mennen kontak li agoch adwat, Luc Echer Joseph sou Privè vin tonbe. Yo remoute chèk misye ankò ki kontinye ap touche nan aryopò entènasyonal. Vin genyen DG Mehu. DG Mehu sa a, e nou konnen DG Mehu sa a, alepòk, kòm direktè de l'aéroport à l'heure actuelle, ke Michel Martelly mete la anndan èpòt la, ki met 2 pitit li anndan èpòt la. E kòmsi aktyèlman la, ayewopò entènasyonal, e kòmsi yon èpòt familyal. Li retounen ak chèk Bob C. Jiskaprezan, kote mwen menm mwen avè w n ap pale la, misye ap tounen, ap gen chèk li anndan ayewopò entènasyonal la, san jamè travay yon jou anndan èpòt la. Se sèlman moute, al pran chèk, moute, al pran chèk. Medam, mesye, kowonpi sa a n ap gade la sou ekran m nan k bay tèt li non rele Bob C a, se pou sa nou wè nan jounal li toujou ap salye yon kesyon de Erving May. Erving May a, se li ki direktè ayewopò entènasyonal la. Dayè, m te ba nou dosye Erving May sa, tout lè peyi te lòk lan, kòman misye ta pil lajan kach ap mache bay gang sou tout wout ayewopò an, oubyen sou tout nèg Dèlma yo tou pou debloke lari pou ke Jovenel Moïse ka alèz. 7 février 2019, à l'époque j'étais en Haïti. Medam, mesye, ce gang à micro ke w ap gade la anfas mwen an, Ke w ap tande sou radyo Tele Karamèl, w ap tande sou radyo Preferans e w ap tande sou radyo Leve Kanpe. Il s'appelle Robert Celine Bob C. Gang sa a, se li menm, an menm tan, ki konseye yon pakèt palemantè, espesyalman nan Sena de la Repiblik la, kòm Kedler Augustin, un corrompu. Se yo menm, yo menm soti lòt antre, yo soti lòt antre. Kedler Augustin, ke nou konnen, yo te arete l nan machin ki fè anviwon 7 kidnaping nan peyi a. Pye atè! Enben, men, men konseye l, jamè, sèlman pase pran chèk anndan paleman an. Men konseye l. Paske gen de nèg ki bezwen nèg a mikwo jan yon pakèt kowonpi tcheke m nan peyi Dayiti a pou m pa site non yo. Hein? Ebyen, se la menm fason. E depi w wè li nan jounal, nan Karayib FM, ou tande l ap blablablabla s on nèg, ou mèt konnen se kòb la k poko tonbe. Konsa l ye e l al fè lajan. E Kedler Augustin nou jwenn kòman misye kowonpi, menm sekretè l vin mete l nan gran piblik. E m te gentan ba nou dosye deja, lè li menm avèk kestè chanbre bas la, o non dyeli, lè ke towo sa ki medsen, m tande se medsen Jovenel, se medsen Bob Celier ki te premye minis lan, Lafontan, lè Lafontan te voye sekretè jeneral primati la pote 2 milyon goud bay yo chak. E nèg sa yo m di nou deja, nèg sa yo Belleville, e nèg sa yo rete face to face, e face to face nèg, nèg, nèg o non de Louis a. Epòk m t ap pale dosye sa, kay o non de Louis a te gentan fini, e kay Kedler Augustin an, 2 nèg Pòdepè, 2 nèg Nòdwès, pou m di w byen, kay a potko pentire. Un dimanche maten, sekretè jeneral Bon m di w ansyen sekretè jeneral primati la te pot 2 milyon bay yo chak, swadizan pou y al depanse nan peyi yo. E lè kout fil chèf primati a lepòk Lafontan t ap rele, m te sou liy nan. Nèg yo pral ale, pote l ale vit yon dimanch maten. Eh bien, ce gars-là que vous voyez sur l'écran, il s'appelle Robert Céliné, un corrompu né. Misye di ke Lafontan le premier ministre, l'ex premier ministre, li di ke se doktè l. Doktè li menm ak Jovenel Moïse. Ale di se 2 vagabon k abitye kwaze nan klinik nonm ki te premye minis lan k rele Lafontan. Kowonpi ki di ke yo pran pouvwa an e yo pran l pou 50 an phtk. Se pa mwa. Se pa mwa ki le pwononse. Celui qui l'a prononcé s'appelle Jacques Guy Lafontant, notre ex premier ministre. Èske w konprann? Pa gen manti nan sa. Li di li pran pouvwa, li pran, PHTK pran pouvwa, yo pran l pou 50 an. E Lafontan se doktè misye, an menm tan tou l se doktè Jovenel Moïse. Sa vle di se 2 bon patnè. Talè m ap vin a dosye. Pandan l gon chèk nan aryopò entènasyonal, li gon chèk anndan parleman an, an menm tan tou, li gon chèk nan primati plis mandyan l ap fè avèk premye minis la pou lajan kach. Kòman w fè pou pa ta gen antrepriz? Yon nèg ki kite West Palm Beach, hein, ki kite West Palm Beach la 2010, ki t al Etazini aprè tranbleman de tè pou lavi, li pa wè lavi pou li Ayiti ankò wi. K al kache West Palm Beach, k al chèche yon rezidans nan men yon fanm, fanm nan imilye l. Viza l ekspire wi. Epi tounen nan peyi Ayiti. Et de 2010 à nos jours, il est multimillionnaire. C'est comme s'il était président d'Haïti. Ce corrompu que vous voyez sur l'écran, mesdames, messieurs, bat bravo pou tèt nou. Lè eleksyon Lè eleksyon yo, misye fon soti kòm jwè de Jovenel Moïse, misye fon sòti o nivo de Caraïbes FM, yo imilye opozisyon ayisyèn nan alepòk ki te nan kous la ak Jovenel Moïse. Gen yon siklòn ki pase, misye di E si yon nèg, misye di op nèg opozisyon yo retire kò yo nan kous la, si yo pa ka gen konntenè diri, si yo pa ka gen konntenè sik, si yo pa ka gen konntenè ble pou y al bay moun andeyò yo. Li di kite Jovenel Moïse fè lawout sèl. Medam, mesye. Jounalis yon peyi ke Jovenel Moïse ki pran yon seri de manje, yon pakèt dilè dwòg, yon pakèt mafya nan la repiblik ki ko Sen Remi, baz Gali lap ba li, yon pakèt lòt lòt vòlè, Abdala, Cherif Abdala, yon pakèt mafya ba li, e aktyèlman la se sa l peye tout nèg sa yo nèt, ap mache nan Okay, ap mache nan Jeremi, itilize pwoblèm moun yo genyen de yon siklòn ke leta a lepòk te sipoze pran chaj, ap mache bay moun diri, e paske pa gen leta Morvan John Colem nan tèt palè nasyonal la arete kandida sa a a lepòk. Misye rete nan mikwo l, li di, li di lòt opozan yo, lòt nèg ki nan kous elektoral la, l di yo ke si yo pa gen diri, si yo pa gen kola, si yo pa gen ble, si yo pa gen ravyoli, si yo pa gen vyann pou yo mache bay popilasyon an menm jan a Jojo, retire kò yo nan kous la, lès Jovenel Moïse pou l fè wout la pou kont li. Se sa misye te pwononse au micro de Caraïbes FM. Se sa l te ye. N ap vin a dosye. E gen yon monsenyè nan peyi Dayiti, misye rele Beauvoir. Misye alatèt foud Fòdepou. Foud Fòdepou. M pa konn si l gen 2 baz, men li nan Site Okay. Site Okay pa lwen Dèlma 19 la où j'habite. Moi je connais foud Fòdepou. Kòrèkteman. Pase nan Site Okay m toujou bay prese rad mwen. Fritz m salye w mèt dray sa. Ale di, m konn fout Fòdepou byen. E j'ai des amis au niveau de Delma 19 ki travay chez Food for Depot. Ale di son kote m konnen byen. M konn istorisite l tou. E Monseyè Roger Beauvoir ki soti nan Mathieu, ki gen yon fanm nan Mathieu ki mari e ki madanm ni se nan Mathieu l soti anndan Léogâne, swa konbyen seksyon riral de Léogâne kòmsa. Ou konprann? Sa vle di ki soti, ki gen fanm soti nan menm komin avèk ti bonnonm sa ki rele kowonpi Bob C. Ebyen, misye itilize moun twen, misye itilize moun ki soti anndan Jera, kote misye fèt, Misye itilize moun ki soti nan seksyon Fondè Bouden e Peti Apon. Misye al mande èd diri pou moun sa yo. E fout fòdepou fann misye ak diri. Misye bwote diri yo epi l al vann yo nan mache Gresye. Kowonpi a mande diri yo sou non moun epi l al moute biznis ak yo. Misye detounen. Misye detounen diri yo bay kòm èd yo. E kòm e menm bagay alepòk lè pap alepòk lè ADRA epòk 1997, 1996, 1995, 1996. E kòmsi lè ADRA te konn bay papa m yon pakèt kamyon diri pou bay moun nan zòn yo, pou bay abitan k nan zòn yo, pou ba yo ti sak diri, pou ba yo gode diri, pou ba yo lwil, pou ba yo manje. Epi ke kòmsi papa m menm pran yo, l al moute boutik. Se petèt sa lè w wè moun onèt, I love my father. Ou wè moun onèt, fò w respekte sa. Ou wè moun ki moun, li ne moun. Men lè w ne vòlè tou, ou ne vòlè. Konprann? Non, m sonje lè Adra vini, l debake manje nan Williamson. Pa m pran tout pitit li yo, li mete plim, li mete kaye nan men yo pou y ap note. Menm mwen, si m ta fè yon erè, m ap dòmi, m ap dòmi sou jenou m. Si m ta fè yon erè. Si sa ap jwenn demi sak, fò l jwenn demi sak. Jamè o gran jamè pa t janm jwenn pa m gon boutik oubyen kèlke pa li mete li antrepoze bagay bil diri oubyen pou l ta di l gon warehouse oubyen l ta di l gon on depo. Men regade ce journaliste corrompu li pran diri ke Ogé Beauvoir ki responsab se ki responsab kote sa ki rele Food for Depot an lal sima lal vann yo nan mache o nivo de Gressier. Koronpi la ou son vòlè. La nou jwenn mo nou vle di nou pa tap rele w vòlè paske nou pat jwenn kabrit ou te vòlè lè w son vòlè. La men tit vòlè w. Nou sot fè tit koronpi koriptè a pou ou, kounye a nou ba w tit vòlè a. Ann ale nan tit violeur la, kote w fè vyòl tonton. Anvan m pran dosye Melissa a, fò m di w ke nan peyi Dayiti, pratik nèg ki nan peyi sa a, se vyole timoun. Se vyole moun, se itilize pouvwa yo pou yo kouche moun ki nan mizè nan peyi sa. Oubyen moun ki nan nesesite. Moun ki bezwen regle yon bagay, epi yo itilize pozisyon yo ye a, epi yo kouche yo, ou konprann, abus de pouvoir. Èske w konprann? E sa! Charles Dunbar, se sa yo fè. Men ann ale, medam, mesye. An 2012, e Kabinè Défenseur des Opprimés ki genyen nan lakou peyi Dayiti, ki te bò Chandmas prè Haitiano, some vagabon sa k rele Bob C pou pansyon alimantè. Paske misye gen yon pitit ke l pa okipe. Yo some misye, epi gen òdonans ki te kondane misye pou vèsman pansyon alimantè. Sa vle di, vagabon sa fè yon pitit, li pa okipe l, epi gen yon òdonans ki pouse l ap vèse sòm jiskaprezan la pou pitit la. Pa gen pe nèg Ayiti wi. Yo itilize, y ap fè kou lekòl, y ap vyole elèv lekòl yo. Y ap, yo, yo jounalis, y ap vyole. Gon jounalis la w wè k ap fè bri ki voye di yo wi, m ap pran zam m touye tèt mwen. E, la Sendomeng yo envite l al bay yon konferans. Li gentan, li gentan vyole pitit moun yo lòt bò a wi. Li gen pitit li la Santo Domingo. Men n ap rive sou ou to ou ta tonton. Pa gen manti la. M salye tout moun Kanperen yo. Bat bravo pou tèt nou moun Kanperen. M ap rive sou ou. Kòm m wè w fè yon silans kounye a m kite w an repo. Men si w t ap fè ògèy, si w t ap fè ouvè kò w, ou t ap jwenn ak John Colem Morvan tonton. JMC l ye. Sa t ap lèd pou ou lè w kwaze a JMC. Sa t ap lèd pou ou. Ebyen yon òdonans fòse misye fè vèsman yo, vèsman pansyon alimantè la. Sa vle di se Bob C. E Patrick Mousillak toujou kenbe l, ou konprann, kòm pou vin fè komik nan radyo Karayib. Talè m ap vin sou, lè m vin sou Monseyè Dorval, m ap retounen sou misye ankò. Sa fini la. Charles Dunbar, anpil love. Ann fon pati sou Melissa medam mesye koulye la. Melissa se pitit Agénor Cadet, aktyèl ministre de l'éducation nationale, ki t ap travay menm kote ak Bob C a lepòk, DGI kòmsa. E minis sa ki gen yon pakou o nivo edikasyon nasyonal, e dosye misye m kwè aktyèlman la nan y ap nan lajistis kounya la avèk pitit li. E Melissa son tifi depi 12 an k ap chèche papa l ki vle pou papa l pran l an chaj. Son timoun ki trè eveye, trè entelijant lekòl. E manman Melissa t ap travay a ministre Agénor Cadet, aktyèl ministre de l'éducation nationale, pou rekonpanse l, men sa yo mete l kòm minis de l'éducation nationale, ki ta sipoze on moun de, ki se egzanp nan la Repiblik. Ebyen l te jwenn fès manman Melissa twò bèl, twò gwo, ebyen l te k vyole l anndan kay la pandan misye gen bon madan marye l anndan kay la. Li ansent, lè sa misye te direktè yon lise. Misye kouche bòn nan, misye kouche sèvant lan, misye kouche sèvitè la, misye kouche dam sa k pa gen mwayen nan men l k ap travay lakay li maten midi swa. Swa dam nan gen dwa pi bèl ke madanm ni, ke l gen dwa gen plis stil ke madanm ni. Yon nèg ki ministre de l'éducation nationale jounen jodi a, alepòk ki te pwofesè ki te direktè lise, li kouche manman Melissa, li fè pitit la. Se pou rezon sa nou jwenn se madanm Agénor Cadet ki ki se marenn Melissa sa, Melissa sa nou wè k nan mizè kounya la. Erezman kabinè pran l an chaj. Kabinè k ap defann li an mete l lekòl pandan mwen menm mwen avè w n ap pale la, yo ba l manje, yo mete l on kote pou l silans paske yo te bezwen etèn souf li. Nèg Ayiti pa nan jwèt avè w. Mas 2018, mèdam, mèsye, an mas 2018, Melissa al mande èd nan Radyo Karayib. Melissa, nou sonje alepòk, nou sonje alepòk rive nan Radyo Karayib, gon pakèt moun k ap mande èd agoch, èd adwat. Rive Melissa nan Radyo Karayib FM, li vin mande èd, yo pa resevwa l. Poukisa? Paske Melissa potko genyen kat idantite. Paske l potko gen 18 an. Se yon jèn timoun ki poko gen 18 an, li vin mande èd o nivo de Karayib FM, li kwaze ak Bob Se, men yo pa t kite l antre pou l al pale, paske l pa t gen kat. Men etandone se yon bèl timoun ki gen stil bagay sa yo, gen yon kote anfas lè nèg jounalis Karayib FM yo anfas radyo a konn al pale nan kwen, ebyen misye rele tifi a nan kwen, l al pale avè l, yo chanje nimewo telefòn. Le premier jour, il n'a pas appelé, il n'a pas envoyé même un texto. Dezyèm jou, vè 10 è di maten, aprè tifi a sòti o nivo de Karayib FM, 2 jou aprè, a 10 è di maten, ebyen misye bay tifi a yon randevou bò Jeskyo. Jeskyo nou konnen ki sou Bisantenè lan, kote doktè Pap ap dirije. Doktè sa nou konnen ki te bagay kowonaviris sa ki te di dega ki gen pou fèt. Le menm jou, misye trennen Melissa l mennen l bò lanmè, bò lanmè nan zòn, nan zòn Gresye. M pa konn si bò lanmè sa, si kay sa se pou li ou pa, pèsòn pa konnen kote mwen menm mwen avè w n ap pale la. Dezyèm jou sa l pa kouche tifi a. Tifi a retounen lakay li. Men tifi a t ale, se pou l mande èd papa l ki vin ministre edikasyon nasyonal e l ap chèche papa a depi 12 an pou papa a ede l. Manman l di l kiyès ki papa l. Hein? Li bezwen pou papa a vin ede l, pou peye lekòl pou li, pou bagay li. Yo pa janm pran swen li, yo pa janm resevwa l nilpa. Li oblije vin nan Karayib FM. Karayib FM ki genyen 2 jounalis le maten ki fon jounal trè byen, ki se Guerrier Dieuseul avèk yon lòt ki rele PRR ki bagay sa. M panse ke Pierre Renel René kòm sa, ki fè yon jounal trè kalm, trè poze. Aktyèlman la, w ap wè yo pa ka pale nan jounal la paske yo vin avèk yon gran panpan ki pou ap detounen entansyon moun, ki pou voye lòt sinyal. Atande, m ap vin sou sa. Medam, mesye, dezyèm rankont Bob C avèk tifi k rele Melissa, yo moute Gresye dirèkteman. Paske misye lè l te sou Bisantenè a, se machin li l t ap ranje. Misye pran tifi a, Premye premyè rankont lan, misye rele minis edikasyon nasyonal la, li di monchè, m kwaze yon ti dam la ki pou k ap vin pale nan radyo pou ou la. Minis la di, a, pa kite l, pa kite l. E fò m di nou minis Agenor Cadet a, li bay tout nèg nan peyi a lajan minis edikasyon nasyonal. Tout nèg ki gen mikwo depi w bezwen lajan kote mwen menm mwen avè w n ap pale la rele Agenor Cadet. Depi w bezwen lajan, depi w gen mikwo nan men w, ou bezwen lajan la, kounya la pandan m ap pale avè w la, konpoze nimewo Agenor Cadet, afè w tou mache. Li sal tout jounalis ki gen nan peyi a pou yo pa site non l sèlman. Medam, mesye, ki pwogram edikasyon gouvènman sa a genyen pou Agenor Cadet, non l pa janm site nan laprès? Ki pwogram edikasyon nasyonal genyen pou Agenor Cadet, tout nèg ki konn ap di y ap defann, y ap fè manifestasyon devan edikasyon nasyonal? Sa vle di sou Nesmy Maniga, sou lòt minis yo, edikasyon nasyonal te pi ap mal mache ke sa k gen la aktyèlman la a? Kote Josué Mérilien? Kote lòt jounal, kote lòt nèg ki nan ministè edikasyon nasyonal yo? Yo tout gen milyon kòb kowonpi, kòb mafya nan men yo. Misye awoze tout epi l pase pran près la. Pa gon jounalis la ki ka lonmen non misye, pa gon òganizasyon ki ka lonmen non Agénor Cadet. Kòb peyi a nan men misye, li lage l atè a. L ap sal, l ap sal nèg yo a lajan. Jan l fè l nan ministè la, depi l antre kòb ap voye toupatou. On nèg ki gen pitit ou pa okipe l, on nèg ki minis edikasyon nasyonal, hein, ou fè, ou gwòs sèvant lakay ou, Jovenel mete w edikasyon nasyonal. Epi pa gen nèg ka site non w. Menm Agenor Cadet sa, n ap viv nou nan kontèks de kowonaviris, pa gon plan ditou. Mande kisa pou ane a edikasyon an ye nou pa konnen. Kòman pitit pèp la al lekòl, nou pa konnen. Ebyen pa gen yon jounalis ki ka site non misye pandan map avèw nap pale la. E kòmsi se yon minis kap byen mennen. Ebyen Bob se rele minis sa a lepòk. Li di minis, gon demwazèl ki ta pral pran radyo la, e mwen kouri m retirel la, m pa kitel al nan radyo karayib, paske l di se pitit ou l ye, tèl bagay. Minis la di oh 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 ou fè byen. Hein? Epi minis la di, ann rankontre, l al rankontre minis edikasyon nasyonal la, minis edikasyon nasyonal la, swadizan bay 800 dola pou pitit la. Epi misye rele Melissa nan dezyèm rankont li menm a Melissa, li pa di Melissa se papa l ki voye lajan pou li, li pran Melissa l ale Gresye. Rive Gresye, Li prezante Melissa avèk yon jeran, li di men madanm ni. E Melissa te gen videyo, te gen mesaj kote ke li te fè ak misye. Sitou lè l te nan machin misye l pral Gresye a, li te gen videyo li t ap rele misye papi cheri. Li te genyen tout videyo sa yo medam mesye. Talè m pral di w kòman videyo sa yo efase. Ebyen se menm vyolè. E lè map di w la, Melissa poko gen 18 an. E semèn, e semèn sa menm, se, e malerezman m antre nan studio a twò bonè, dè demen, m ta sipoze pibliye a ekstrè dachiv Melissa pou nou, pou nou wè kilè l fèt. Medam, mesye, rive! Melissa rive Gresye, misye prezante jeran avèk Melissa. Li di se madanm ni. E misye se yon vwayou li ye, li gen pitit men li pa gen fanm. Dayè li te pran kout ba nan men yon fanm nan lè li te ale pou rezidans aprè tranbleman de tè la, fanm nan te pase l nan betiz, li wè se yon gwo sore, li te voye l nan peyi l. Li te oblije depòte tèt li. Ebyen medam, mesye, arive Melissa o nivo de Gresye, misye met lapat sou timoun ki poko gen 18 an. Misye kouche l de fòs! Aprè l ba l 800 dola, li di l men 800 dola l fè l kado paske l te di tifi a l ta pral fè biznis pou li. Timoun nan menm k ap pase mizè depi yon bon bout tan, lè l tande Bob se pral fè biznis pou li, kè l te kontan. E l ba l 800 dola. Dayè, premye gwo kòb timoun nan touche nan vi l, paske l poko gen 18 an. Misye fin pase sou tifi a. Li chifonnen pitit moun yo. Hein, yon vye granmoun. Ou pa konn vwala, gen bout gen dan lò wi. Gen dan lò nan bouch li wi. Fin fwote, bave sou timoun mwens ke 18 an an. Epi aprè sa l voye pitit la lakay li. Si w ap mande m pou jeran sa aktyèlman la jeran an mouri. M pa konn nan ki sikonstans. M pa konnen nan ki sikonstans jeran an mouri. Men jeran an mouri. Ebyen se endividi sa a, mal maske sa a medam mesye, ka rive fè sa w konnen an sou timoun nan. E Janvye 2019, gen yon kabinè nan kapital peyi a ke m pa m pa dwe site non la, ki ke Melissa arive ki arive pran kabi ki arive pran dosye Melissa Bob se a an chaj. Bon m pa menm bezwen lonmen non Bob se m lonmen non Melissa an chaj. 27 mas 2019, kabinè sa k fon travay de titan, aprè 3 mwa yo pote plent devan kabinè destriksyon. Pou jij, devan kabinè denstriksyon, kote ke jij vin tande viktim nan le jis le 19 out 2019. Non jij sa se Grace, se Grecia Norceus. Grecia Norceus, medam, mesye. Se devan l dosye sa te ye. E nou konnen, lè ke yo pote plent devan jij denstriksyon an, li sipoze enfòme pakè pou di pakè l ap trete on dosye la. Li gen on dosye nan men l. E pakè li menm via son chèf de son via son chèf de du parquet, sètadi le commissaire du gouvernement en chef, dwe fè chwa de yon sibstiti komisè pou enstwi de dosye a, medam, mesye. Ebyen, a lepòk, le jij denstriksyon ki se Grecia Norceus, ki ke kote kabinè sa pote plent de dosye sa, de dosye Melissa. Ebyen, medam, mesye, Grecia Norceus, m kwè l te tande Melissa an le 19 out 2019. An mas 2020, sa k pral etone tout moun an mas 2020, se ke Grecia Norceus depòte l de dosye e Melissa. Li di pou dè rezon pèsonèl ki lye avèk sekirite l, li di ke li depòte l de dosye a. Yon jij denstriksyon, medam, mesye. Medam, mesye, yon mwa aprè, mwen pa, li pa t menm fin mwa, kèlke jou aprè, yo nome jij sa dwayèn tribinal AI de premyè enstans o nivo de la Kwadèboukè. Sa m ap di w la, gen yon ti dam o nivo Detwen, e Bob se vyole ankò, yon ti malere ki pa gen bagay. Li atake Guerrier Henry. Guerrier Henry desann jis nan Twen l al fè entèvyou a timoun sa a wi. L al fè entèvyou a timoun sa a gen misye se yon vagabon se timoun sèlman ki poko gen 18 an l nan kouche. Guerrier Henry al fè entèvyou a timoun sa a. Lè Guerrier Henry rive Pòtoprens, li rele Patrick Moussignac, li di Patrick Moussignac, M pral lage dosye a 8 è sou Radyo Mega. Patrick Moussignac met 2 jenou atè l mande padon. Pa fè sa w kraze radyo l la si w fè sa. Apre sa w pa wè misye an demen maten, li li gentan kouri mande padon a Guerrier Henry. Guerrier Henry pa met dosye a deyò. Apre sa yo len vin ap salye lòt yo vin de bon zanmi. Se gang ak gang k ap dirije. Yo tout ap travay pou menm konpayi ki sapèl phtk. Medam, mesye, Grecia Dorcéus, manzè vin dwayèn tribinal premyè enstans o nivo de Kwadèboukè. Manzè pran pwomosyon. Aprè l depòte l de dosye Bob C a, li pran pwomosyon. Fò n konnen, jan m sot di nou an, lè w depoze yon plent o nivo de kabinè denstriksyon, yo enfòme chèf pouswit la, ki se chèf pakè a, epi chèf pakè a menm delege yon sibstiti pou fè swit de dosye a. Sa m di nou sa. An me 2020, dosye a vin nan men yon lòt jij denstriksyon. Paske m di nou jij sa pran pwomosyon, nèg ki, dam sa ki depòte l de dosye Bob C a, yo voye l al nan tèt tribinal de premyè enstans nan Kwadèboukè. Yo ba l pwomosyon. E towo sa k rele Claudel Pierre la, Palè nasyonal a lè aktyèl ap mande l retire kò l nan dosye Melissa a. Misye, depi ke dosye a nan men l an me 2020 an, men jounen jodi a, men dat nou gen. Nèg la gen, ou konprann? Nèg la gen 3 mwa devan nou. Nèg la, pou l rann òdonans li. Jamè jiskaprezan misye poko bay feedback a kabinè Melissa a. Ou konprann? Li poko menm ekri. Kabinè de Melissa, se sa ki Ayiti a la. Ou konprann? Li poko voye yon ak dokipasyon, e sa sa vle di? Yon ak dokipasyon bay kabinè dam nan. Claude Pierre. Claudel Pierre, n ap tande w la aktyèlman la. Atansyon tonton, BBJ ap swiv ou kounya. N ap site non w toutan nan dosye sa. Ou mèt poze w. Medam, mesye, ou konn sa k plis entrige m kòm jèn gason? Towo sa ki rele Jean Frantz Ducasse. Jean Frantz Ducasse se jij de pè seksyon ès nan lakou Pòtoprens. Lè ke Melissa Bob se sot vyole l, timoun nan poko gen 18 an, li kouri l al jwenn Jean Frantz Ducasse kòm nèg ki jij de pè kote l rete a. L ale pou l pot plent pou Bob se, l eksplike Jean Frantz Ducasse, vwala mon pwoblèm. Sè ke men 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 m te bezwen kòb, men men mizè m, men tèl bagay mwen, papa m abandone m, papa m vin minis edikasyon. M al nan Karayib FM pou m pale nan gran piblik pou m wè si papa m ta ka asepte m. M pa gen moun, men m chita la e nan mizè m ye, m pa ka al lekòl. Mwen trè entèlijan, m anvi al lekòl, m pa ka al lekòl, m ap mal manje. Se vagabon k ap ofri m lajan pou yo kouche m maten midi swa. Men m vin nan Karayib FM pou m pale pou papa m ka tande m pou yo pran m an chaj. Epi men Bob se vyole m. E l pran mi met nan machin li, li di l ap ban m biznis, l al vyole m jis nan peyi l Gresye. Medam, mesye, e Jean Frantz Ducasse ki se bon zanmi Bob se, premye sa l fè l pran telefòn li, l al rele kowonpi a, l al rele jounal, petwo jounalis lan, epi li pran telefòn tifi a, e jounalis kowonpi a di misye gade si l ka efase tout bagay tifi a. Jean Frantz Ducasse ale nan IMEI ti telefòn ti pitit la. Èske w konprann? IMEI a an Ayiti, se kote ke w ale yon kòd ki pèmèt ou antre anndan kè telefòn nan, ou efase tout bagay. Jij ki rele Jean Frantz Ducasse la, l efase tout videyo tifi a te genyen kòm prèv. Tout tan l te di nan Karayib, tout tan l t ap pale nan entèvyou, li di ke l genyen, li genyen videyo kote ke li menm ak Bob se ap bo nan machin, lè yo sou wout yo prale Leyogàn nan. Men nèg ki efase tout videyo sa yo, li rele Jean Frantz Ducasse, jij de pè seksyon ès Pòtoprens. Misye efase tout videyo, li efase tout bagay tifi a te konn konnen jèn timoun. Bob se a pa konn teknoloji byen, se yon mal makak. Ou konprann? Li l ap fè videyo, l ap fè snapchat, l ap fè tout bagay avèk Bob se. Èske w konprann? Pou li menm, li do panse se kèk bagay tifi a ap fè, e poutan li menm, an gran towo, gwo tori, an bouch bave, epi dikou, li avèk Melissa, Melissa pran tout bagay yo. Ebyen, jij Ducasse li menm, li efase tout videyo, l al nan meri a, li restart telefòn nan, li reyinisyalize l. Epi telefòn nan a zewo, kote ke yo pa genyen videyo, yo pa genyen foto, yo pa gen tout bagay tifi a te genyen avèk Bob C a. On vye granmoun, plis ke 40 an, rete l ap li kouche timoun ki poko genyen menm 18 an, medam, mesye. Men kòman peyi Dayiti fonksyone depi on bon bout tan.